Bonjou, bonswa fanatik Ismic Delva, sa depan de lè nou pral gade videyo sa, e jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou ki baze sou kòman pou kapab kreye yon chanèl YouTube sou telefòn ou. Se yon bagay ki trè fasil, se pa difisil. Si w wè nou ale rapid, se paske nou pa vle videyo a long. Yon chanèl YouTube se yon, kisa yon chanèl YouTube ye? Se kòmsi te ka di w gen yon chèn televizyon, w ap prezante de espektak sou li, de yon bagay ou konnen, yon bagay ou ka fè, ou gen, ou sanble yon piblik pou prezante li. E pa rapò a sa ou ka fè kòb. Bon, kòm jodi a se kòman pou kreye chanèl la nou vin pote pou ou. Nou pa vin pale de kòman ou ka fè kòb la. E nan pwochen videyo, n ap pale w kòman ou kapab fè li. N ap di mèsi a ou tout, a nou tout ki abòne deja, e a ou menm ki poko fè sa. N ap tann ou apre w fin gade videyo a pou w abòne. Pa ezite peze ti klòch la pou chak videyo nou lage pou w kapab jwenn li. Kisa w ap fè? W antre nan YouTube dirèk, se pou nou, nou pa nan pèdi tan. N ap antre sou YouTube dirèk. Nou antre sou YouTube. Sa se mwayen ki pi fasil ke n ap pase avè w. Lè w fin antre sou YouTube, w ap gade ti foto pwofil sa ki anlè a la. Adwat la, w ap gade ti foto pwofil la. Ou klike sou li. Ok, lè w fin klike sou li, ou peze anlè a la nan ti flèch sa la. Tankou mwen, w ap gade wè m gen plizyè kont sou telefòn sa. Kounye a la pou w al kreye yon chanèl, w ap peze sou ti sin plis sa la. Wè. Ou peze sou ti sin plis sa. Eskize nou, wè, li pran ti tan, ok. Ok, li voye w sou Google. La se sou Google li voye m la. Sa k fè w wè sa moute konsa, se paske m gen yon kòd pou m antre nan Google la. Ok, m ap rantre kòd la. Ok. Mwen rantre kòd la. Imedyatman, kòd la ap soti pou l voye m sou Google. Nou va eskize pou ti tan an, nou va eskize. Nou va eskize. Alò la se pati 1 an nou vle pote pou ou, ou va konprann sa. Eskize nou pou ti tan an. Ok. Lè l voye w la, w ap wè kote ki di crear cuenta a goch la, anba, ki se si se an franse l ap di créer compte, ou peze sou li. W ap wè ba w de opsyon, para mí o para administrar mi negocio. Pou mwen ou pou administre biznis mwen. W ap pran para mí ki se pou mwen, si se kont pèsonèl ou vle kreye. Ok. La li ba w nombre, apellido, non e sinyati. Ou rantre non an. La w ap rantre non an. Mwen m ap pran egzanp premye minis Ayiti a ki se Jouthe Joseph. Joseph. Ok. M tou, mwen peze kontinye kote w wè ki di siguiente a. Ok. Li gen de opsyon. Li ka mande w nimewo telefòn konsa li ka pa mande w nimewo telefòn. Men tankou mwen menm la li mande m nimewo telefòn. M ap rantre nimewo telefòn mwen la. Ok, m rantre nimewo telefòn. Yo pral voye yon mesaj ban m. Imedyatman mesaj la antre, li tou ale pou kont li. W ap wè kote yo ba w dat pou antre, dat de nesans, jou, mwa, ane, e sèks. Mwen m ay pran, m tou ay pran sèks la ki se, m pran hombre ki se maskilen. M pran jou, egzanp, 24 out, m ap pran agosto 1999, yon egzanp. M ka pran nenpòt. M ale la. Ok, la yo ban m chwazi èske se Jouthe Joseph m ap pran oubyen Joseph Jouthe. Mwen m pran Joseph Jouthe. Joseph Jouthe 163. Mwen peze kontinye. Ok, la yo mande modpas. Kote nou wè ki di contraseña. Modpas. Egzanp. Sa vle di se ou konn ki modpas w ap mete. M pa ka di w men ki modpas w ap mete, se ou k konn ki modpas. E fò toujou bat pou pa bliye modpas la, paske modpas la se li menm ki chanèl la. La m peze kontinye. Imedyatman m peze kontinye, li deja kreye. Mwen peze kontinye ankò, li deja kreye. Sa a, se premye pati a nou t ap montre w. Pwochen videyo a l ap vini sou dezyèm pati a, kòman ou pral kreye chanèl la kounye a. Paske la ou deja gen kont Gmail la. Se kont Gmail la, se li ki chanèl YouTube la. Kounye a la n ap vini avè dezyèm videyo a pou nou montre w kòman pou kreye kont e chanèl YouTube la. Mèsi paske ou pral pataje videyo sa e mèsi pou pasyans ou paske ou t ap gade videyo sa. Nou panse ke w ap pral konnen kòman pou kreye yon chanèl YouTube. Mèsi a chak fanatik nou yo. Pa neglije abòne, pataje videyo, like li.